Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Sa depan de lè n ap gade videyo sa, bonjou e bonswa. Jodi a, se pa yon vlog, men se yon ti pale m ap fè pou m ka esplike fanatik mwen yo kòman pou nou fè kokiyòl la. Paske mwen, nou mande m sa souvan, jodi a m ap fè yon ti pale avèk nou, ok? Videyo jodi a se pou kokiyòl la. Nou wè bè ou bezwen an? Ou bezwen bè Maryàn. Si ou pa gen bè Maryàn, ou ka achte nenpòt lòt bè. Men, bè w ap achte a, se bè ki pa fè, e pa bè yo fè manje a pou fè kokiyòl la. Ok? Sa se bè a. La, w ap bezwen esans. W ap bezwen 2 koulè esans. Nou wè yo la. Epi n ap bezwen kanèl, poud kanèl. Epi n ap bezwen miskad. Epi n ap bezwen fig. Ok, mwen vin avè yo pou demonstrasyon paske e pa kokiyòl m ap fè, ok? Se yon ti pale n ap fè. Nòmalman, lè w ap fè kokiyòl la, ou wè bè a, si ou pa gen miksè, bon, m pa met miksè a la pou nou wè l. Si ou pa gen miksè, ou ka wè sa, bè sa li gen 2 baton. Ou ka koupe l, fann li de bò epi w pran yon baton pou fè kokiyòl w ap fè a. Si w ap fè 4 tas farin, ou bezwen yon tas sik. Nòmalman, se pa gato w ap fè. Ou bezwen yon tas sik. Avan ou mete sik la a bè a pou kokiyòl la pa di, w ap tounen bè a, fè bè a krèm. Ok? Fè bè a krèm menm jan lè w ap fè gato. Oubyen w ap bat bè a, menm jan lè w ap fè yon gato, w ap tounen bè a fè l krèm avan ou mete sik la. Pa anèk mete sik, mete bè, epi pou w brase l no. Si w gen blendè, ou ka mete sik la a bè a, ou blende yo ansanm. Men si w pa gen blendè, se a men w ap bat li a kiyè, w ap bat li, ou kapab mete, pase bagay la ladan l. Ok.